Bonjou, bonswa mes amours, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a m antre lakay nou avèk yon tèki, nou konnen se Thanksgiving. Epi m ap prepare tèki sa la, m mete l tranpe, nou wè la. Sa se tèki a tranpe nan sitwon, sèl, zoranj si, epi vinèg, m mete l tranpe la. Ok, la nou genyen yon dlo nan dife a, m mete yon ti poud magi ladan, m mete yon ti wine ladan, epi m mete po zoranj si, m mete sitwon, epi m mete pèsi pou l bouyi, epi kan l fin bouyi, epi kounye a la m pral koule l, m pral vide l, m pral met jiwòf ladan, epi m pral koule l pou nou marinen tèki a. Nou wè kòman tèki a ye, men li byen, sèl byen antre ladan, epis byen antre ladan, nou wè. Ok, m ap kite dlo a bouyi, n ap tounen talè. Ok, kounye a la nou pral chode, nou pral mete dlo nou te mete bouyi a, nou koule l. Ok, nou koule l pou nou kapab al mete, pou nou kapab al mete epis la ladan. Nou wè men ni. Ok. La nou byen mete l bouyi, dlo a byen bouyi. M mete po sitwon, po zoranj si, epi m mete yon ti, m mete vinèg, m mete yon ti poud magi, m mete jiwòf, epi m mete yon ti wonm ladan l. Kounye a la nou pral jete dlo a, epi kounye a pou nou mete epis la ladan l. Ok, n ap tounen. Mete epis la. Sa se epis la nou mete. Ok, kounye a n ap mete yon ti asid ladan, sitwon, zoranj si. Ok, men ni. Kounye a nou pral kite l pou 30 minit tranpe epi nou pral mete l bouyi. Ok, kounye a nou konnen, jodi a se Thanksgiving li ye. Nou pral mete ti tèki sa bouyi, mwen m p ap fè tèki anba fou. Epi n ap mete l bouyi, men kòman m mete l, nou wè m mete bwa seleri, piman, epi kounye a m pral mete l bouyi. M pral mete l bouyi, m ap kite l bouyi avèk mezi, avèk mezi marinay m te marinen l lan, a sizonnen mwen sizonnen li an avèk li, m pral mete l bouyi, m p ap met dlo ladan l. Epi lè l bouyi, l kwit, m ap fri l, epi n ap tounen pou preparasyon. Ok mes amours, sa se tèki a. Yè, sa se tèki a nou te bouyi a. Nou bouyi li, men kòman li soti. Chonje m te di nou m pa met dlo ladan l. Se dlo ki te marinen tèki a, se li menm mwen bouyi l. Se li menm tou, men sòs ki soti ladan l lan. Sa se sòs la ki soti ladan l. Sa se sòs la ki soti ladan l. Kounye a m pran kou yo, mwen pran zèl yo, mwen pran tout lòt yo, m pral fè yon sòs avè l, epi sa m pral fri l. Sa se lwil mwen ki gentan mete cho la pou m fri l. Sa se sòs la m pral fè avèk rès zèl la. An nou gade ansanm, nou pral prepare l. Men ni, sa se zèl yo, kou yo, do yo, se yo menm m pral fè sòs la. Ok, m limen recho m, epi kounye a nou pral fè sòs la. Nou wè sa m met ladan l. M mete ragou sòs, epi m mete yon ti bwa seleri, m mete yon ti piman dous, epi kounye a nou pral fè sòs la, nou kouvri l. Kounye a nou pral fri tèki a, apre nou fin fri, epi pandan sòs la ap bon, n ap tounen, ok. Ok mes amours, Sa se sòs la, m mete yon ti poud jiwòf, m mete ti bè. Epi kounye a n ap kite l bouyi, apre sa pou nou mete piman yo. Epi men tèki a k ap fri la, voye je nou gade la pou nou wè men tèki a, ok. N ap tounen lè sòs la bon, ok. Men tout bagay, tout epis, tout bagay rantre nan sòs la la, n ap tounen pou nou montre w li ankò, ok. Bye. Ok mes amours, n ap mete piman, piman dous la. Nou mete 3 kalite piman, ok. Nou mete 3 kalite piman. Ok, li prèske bon la. Apre sa, dènye a se zonyon an nou pral mete. Paske m pa renmen mete. Nou wè, m toujou fè sòs. Nou pa janm wè lwil ladan l, ok? Nou wè? L ap bouyi la, m pa gen lwil ladan. Tèki a m fri a, m pral mete l ladan l tou. Ok? Nou pral met tèki a kounye. Ok? Ok mezanmi, nou wè, m fri tèki a, m mete l nan sòs la. Li vrèman, vrèman ok. Lè l fin bon nèt, kounye a e zonyon an m pral mete. Ok, n ap tounen pou nou mete zonyon an ansanm, ok. Zonyon an mes amours, m mete nan sòs la. M mete yon bon kantite zonyon nan sòs la. Men li, men sòs la. Men kòman l soti. Wè. Men li. Ok mes amours. Kounye a nou pral fini avèk preparasyon sa, se sòs la. Nou wè jan sòs tèki m byen bèl. Lè fini san lwil, nou wè. Sòs mwen fèt san lwil, wè. Gade sòs la pou nou. Ok. M ap tounen. Ok mes amours, men sòs tèki a, men kòman m prepare l. Mwen fri l, epi m fè yon sòs avè l. Ou ka mete, ou ka manje l avèk bannann, yanm, whatever sa w vle manje l la, ou ka manje l avè l. Ok, pataje videyo a, abòne, like, kòmante, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade videyo a, epi n ap tounen pou yon lòt, ok? Bye bye.